Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Jodi a m kontan antre lakay nou avèk yon videyo. Videyo jodi a se konfiti nou pral fè. Konfiti a nou pral fè a, n ap wè la, la, w ap wè nou gen jenjanm, nou gen kanèl, epi nou gen esans, nou gen 3 kalite esans jiska 4 kalite esans. Epi nou gen 2 anana, nou gen 2 tas sik, epi nou pral kòmanse lave anana pou nou kale l pou nou ka fè videyo a ansanm, ok? Mèsi dèske nou pran tan nou, nou abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Pataje videyo yo pou mwen silvouplè, videyo se la n ap jwenn tout bon jan resèt ayisyen, ok? N ap tounen. Ok mes amours, sa se panapo la, m gentan rache, m gentan rache panapo la. Epi la, nou gen 2 tas sik. La, nou gen 2 tas sik, ok? Nou pral mete 2 tas sik ladan. Ok, sa se 2 tas sik nou mete. 2 tas sik, paske se 3 panapo nou ka, 3 anana nou kale. Ok, la, n ap mete kanèl. Ok, nou wè. La, m mete kanèl. La, m mete, m te graje jenjanm nan, m met jenjanm nan. Ok? Ok, la, kounye a la, nou pral kite l redwi pou, nou pral kite l pou 20 minit, n ap kouvri l pou 20 minit, apre n ap tounen pou nou mete l nan dife, ok? La, nou kouvri l pou tout, pou jenjanm nan antre ladan, kanèl la antre ladan, sik la antre ladan, paske anana pral fè dlo, se li menm ki pral bouyi anana ki pou nou fè konfiti a, ok? Apre sa, n ap tounen pou lòt, pou rès preparasyon yo, ok? N ap tounen. Ok, mes amours, men anana, m te di nou konsa, m ap kite anana rete pou 20 minit. M kite l pou 30 minit. 30 minit, epi nou wè jan n fè dlo. Men ni. Nou wè jan n fè dlo. E li fè dlo. Li fè sik la avèk anana rann tout dlo a. Kounye a, m mete kanèl, m mete jenjanm, mwen mete kanèl, ane etwale, sik, epi kounye a, nou wè l gentan fè tout, rann tout dlo a. Kounye a, m pral ouvè dife a avèk yon ti dife ki pa twò, nou ta di fe dou. Avèk yon ti fe dou, la, nou pral, nou detanzantan, nou pral kouvri l pou l bouyi, ok? La, men ni, nou wè, nou wè l byen, gade l byen. Men ni, nou wè li tounen, li fè dlo, li menm ki fè dlo l pou kont li, m pa met dlo. Anana, sik, kanèl, jenjanm, ane etwale ki ladan l la, ok? Ni nou kouvri l, nou ouvè dife a, n ap tounen pou lè kou l ap bouyi, m ap vin montre nou, ok? Ok, mes amours, nou wè men anana ap bouyi la, bon. Nou wè, m pa met dlo, m pa mete anyen, sèl sik la, anana, sèlman m byen chèche anana pou, m byen chèche anana, nou wè, sèl anana sik la k ap bouyi la, nou wè kòman l ap fè, li fè dlo. E si, wè, gade pou nou wè, nou wè valè dlo ki ladan l, anana ap bouyi la pou l kwit. Ok, so, n ap tounen, ok, nou wè, l ap bouyi la, byen bouyi la. Men konfiti a, nou wè, l ap bouyi, still ap bouyi, nou wè l kòmanse ap chanje koulè. Depi w wè l kòmanse ap chanje koulè la, la nou pral kite l byen kwit la, nou pral mete yon ti zès sitwon ladan l pou ba l yon bon ti gou. Ok, mes amours, nou wè la, nou mete yon ti zès sitwon ladan l pou li ka ba li bon gou, ok? Nou mete yon ti zès sitwon. La nou wè la, li kòmanse ap pran koulè la, depi w wè l kòmanse ap bay koulè sa la, li ap bouyi la pou l prèske bon, ok? N ap tounen talè. Ok, mes amours, men konfiti a, pou nou wè kòman l ye la. Kounye a, konfiti a gentan bon la, vrèman bèl. Kounye a, n ap mete yon ti esans. Nou wè, n ap mete yon ti esans ladan, men esans la. Nou wè, ba l yon bon ti gou. Nou pa bezwen mete ji sitwon, n ap mete yon ti esans sitwon. Ok. Ok. La n ap mete yon ti esans vani. Ok. La nou pral mete yon ti esans blan. Noyo. Nou wè? Ok. La n ap brase l. N ap brase l, ok. N ap tounen. Ok, mes amours, men konfiti a. Nou wè la, konfiti a vrèman bèl, ok. Men, li vrèman, vrèman bèl, nou wè. Vrèman, vrèman bèl. M ap kite l la, m mete esans. Nou wè lè m t ap mete esans yo, m mete 3 kalite esans. Ok. Ok, men ni. M kwè l bon la, m p ap kite l pi cheche. N ap tounen pou rès preparasyon yo. Nou wè, men konfiti a. Izi pou fè, ok. Izi pou fè. Ou ka fè l, mete l la nan yon bokal epi ou manje a pen. Menm ou pral travay, ou mete pou, ou mete nan pen ou al travay, ok. So, mèsi dèske nou te pran tan nou abòne avèk chanèl la. Epi n ap tounen pou lòt preparasyon, pou rès preparasyon yo, ok. Bye bye. Ok, mes amours, men konfiti a. Konfiti anana, m pa gen gwo dja pou m mete l, m pa gen gwo bokal la, m gon ti vè la. Se prezantasyon an nou bezwen, ok. La, men ni, nou wè l byen, mete ti kanèl anlè li. Byen, byen, epi byen santi bon, byen gou, mes amours. Mèsi dèske nou te pran tan nou, nou te gade videyo a jis depi kòmansman jiska lafen. Abòne, pataje, epi n ap tounen pou yon lòt videyo ankò. Ok, bye bye. À la prochaine. Bye. Love you.